Nou lanse yon apèl pou ke sosyete a frape pye l atè kounye a. Pwononse l. Pwononse l san okenn laloz, men klèman sa l ye a, ke popilasyon pwononse pou l di yo men ki bò yo vle ale. E nou fè dirijan nou konprann, anvizaje ap anvizaje fè eleksyon. Ou pa kapab menm panse al nan eleksyon nan de kondisyon konsa. Moun yo gen dwa eseye fè magouy yo vle a pou swadizan fè parèt yon eleksyon, men les élections sont impensables. Kiyès moun ki byen nan tèt li, ki sitwayen onèt, serye, entèg, konpetan, valab ki pral, ki kapab ale nan eleksyon kounye a, al fè kanpay? Al fè kanpay ki bò? Nan ekip de sekirite k ap travay la la, kouman pou fè l? Fò l ta gen 4, 5, 6 gang avè li, puiske se la loi des gangs. Donk, ki jan ou pral fè okenn kanpay, fè 1. Dezyèmman, pou fè eleksyon, il faut qu'il y ait un certain crédit. Il y a, la population n'a aucun crédit dans ses gouvernants. Donk, kouman w vle ke w evolye? Ou pa kab evolye. Yo pral eseye ba w yon kou foure ki p ap ka pase, ki p ap aksepte. E se sa ki kapab trè danjere pou nou, se nan pèsistans yo pou kenbe pouvwa a pwomèt, eseye pwomèt nou nenpòt ki vye bagay. Popilasyon pa gen dwa aksepte l. Sosyete nou an pa gen dwa aksepte l. Paske nou pa nan yon peyi, nou pa pale pou senpleman pouvwa yon ekip nèg, men nou pale pouvwa pou popilasyon, pou popilasyon kab li menm vanse. E se pa gouvènman la kounye a ki kapab fè l. Se pa otorite la yo ki ka fè l, paske, tankou m di, yo pa benefisye d'oken kredi pou ta kab fè l. D'autant plus, nous avons entendu des déclarations que nous pensons très malheureuses de chef de l'État, ki di w ke, kèlkeswa eleksyon, lè premye moun ki ka wete pouvwa nan men yo. Ça veut dire beaucoup. Ça veut dire beaucoup, yon chèf de Leta di w, apre Bondye, se li ki sèl pouvwa nan peyi a. Ça veut dire beaucoup. Est-ce qu'on peut aller dans ce sens? Est-ce que c'est là qu'on parle de démocratie? Est-ce que c'est là qu'on parle de nation? Est-ce que c'est comme ça qu'on parle de pays? Èske ou panse ou kapab fè konfyans pou ale nan des élections avec des conditions pareilles? Se pou sa ke nou menm, o nivo de Kolektif 4 desanm nan, depi 19 jen 2019, nou te fè sòti yon analiz e pwopozisyon ke nou te fè, kote nou te di ke pour sauver notre nation, pour sauver notre pays, il nous faut considérer sérieusement la mise en place d'une transition fondatrice. Une transition fondatrice e ke nou ajoute structurée. Se pou fè la différence entre tranzisyon ke nou toujou konnen yo. Gen de tranzisyon nou toujou konnen ki avan, se te kankou de moun ki retire kò li, mete lòt la. Sètadi sa, nou di, kounye a se ban m fè kou pa m. Nou pa nan bagay sa a. Otorite ki an plas yo k ap fè l, kankou m di, yo pa gen kredi moral pou kapab fè l la. Opozisyon anfas li a, yo pa ka fè l non plis. Paske yo manke estrikti, yo manke pwa, yo manke, se la menm choz. Nou pa met pèsonn deyò. Nou pa vle okenn ekip deyò. Men fò ke se yon tranzisyon ki asire pa de jan ki gen yon sèten nivo. Donk, kisa nou di? Nou di esansyèl, nou prale vè yon chwa de pèsonalite ki reponn a sèten kritè. Nou menm nan Kolektif 4 desanm nan, nou di gen 3 kritè ki esansyèl pou nou. Il faut que moun nan, se kritè entegrite, patriyotism e konpetans, omwen 3 kritè sa yo.